Ou konnen gon bagay ou pa di m? Kisa? Ou pa di m bagay tès la. Oh oh! Ah, pitit. Ou konnen trè enpòtan, enteresan. M konn sa, men m pa di w sa. Kòman w fè konn sa? Non, ou pa di m bagay sa. Ou konprann, sa vle di kòman l ye, paske ou konnen depi lè a rive, m konprann, m konprann, ou konprann, ou poko wè sa w konnen w konnen an, sa vle di, ou konprann, tèt mwen yon ti jan, tèt chaje. Cho. Fò al lopital paske. Fò w ban m yon ti kòb pou m ale tou. M ap ba w kòb cheri, se kòb tou, kòb la deja nan pòch ou. Ou konprann? Ou konnen mèt mwen pa gen, ou konprann, pa gen danje avèk sa. Ok? Oh, oh, poko, poko cheri. Ok. Ki moun sa k ap pale mwen la? Oh, oh, cheri. Tonton, sa fè lontan misye pa. Wi, alo? Alo? Tonton? Wi, kòman w ye la? Anfòm wi. Poko wi cheri. Wi oh. Tonton sa fè lontan wi. Sak pase? Ki mirak ou rele m? Hein? Wi. Ok. An pale w de bagay Ayiti yo. Moun sa yo toujou bezwen konnen sa k ap pase Ayiti. Wi. Hein. An, an, ou ta renmen konnen sa k ap pase Ayiti? Ou pran nouvèl yo? Enhen. Fon ti tann, cheri. Wi, a, tonton, bon, chè, fò ta rale plim ou pou ekri, paske bagay yo anpil. Bagay yo vrèman anpil wi, tonton. Monchè, an premye lye, gon bagay kowona kovid 20 k ap pale Ayiti la. Ou tande? Kòman kovid 20 an? Non, non, non tonton, sa bagay Kanada w ap pale la, kovid 19 la bagay Kanada, Lèzetazini, nan lòt peyi yo. Men pou Ayiti, se kovid 20 nou genyen nou menm. Enhen, kijan? Non, bon, ou konnen maladi a poko jwenn tretman, men pa nou an nou menm nou gentan jwenn tretman pou li. Ou pa t konn sa? M ap ba w news la. Enhen, m ap ba w news la. Enhen, ou konnen lòtrejou la gouvènman an te gentan pale de yon 21 moun la ki sot jwenn tretman. Enhen. Mè wi. Depi w wè se moun yo jwenn tretman yo konnen se covid 20 yo fè. Ou tande? Moun ou wè ki 19 yo, sa vle di moun sa yo poko nan tretman Ayiti. Sa se enpòte a. Enhen. Men pa nou an, nou menm Bondye ba nou an, pa nou an, se covid 20 an. Se sou woulib sa a leta pran, ou konprann, sa vle di yo tou pase moun sa yo, yo tou di men konbyen yo trete. Sa fè lontan wi tonton. Monchè, gon bagay 3000 goud deyò a la. E bagay sa ap sakaje moun wi. Ou konnen, misye te fè pwomès la, bagay malè nèt. Yo tou mete yon lòt sistèm tou pou repran l nan men yo ankò. Ou pa tande depi arete w san kach nen e ou la pou 3000 goud. Gen 20 mil kay, 20 mil kay sa a prezidan an te di l ap bay lapolis yo, a gen news. A nèg yo, oh oh, nèg fantom 509 yo, nèg yo kanpe dan di tonton. A Ayiti tèt anba. Tèt anba, tèt anba, tèt anba tonton, gon ansanm de pwomès, sibvansyon, bagay. Ou pa ka tande m? A? Ou pa ka tande m tonton, bon konn bagay yo, kèt poko. Ou pa ka tande m byen? A? Kèt. Anben, bon, tonton, pozisyon w ye a, li pa bon ebyen. Oswa, e mwen menm. A, ou konnen bagay Digicel sa, Conatel, Digicel, a, vòlè ap vòlè. A, pa gen, nou pa gen moun ki pou panse pou nou. A, pou, pa, a. Monchè, te gon pwomès premye minis lan te fè ansanm avèk tout minis edikasyon an. Pou yon bagay de sibvansyon y ap bay tout pwofesè lekòl, bay sa yo, a, lajan sa tonbe nan lo. Enhen, gade, m pral fè l peye m pale l ap fè m pale a la. M pral mande l 30 dola. Ou tande? 30 dola m pral mande l. Wi, tonton. Enhen. Enhen, wi, enhen, m gen yon wout. Ou konnen sinyal la ap plede tonbe. Wi. Enhen. Wi, tonton, e kòman w wè ou te ka tou fè yon ti transfè pou mwen, bay, pase bagay yo pa bon menm non. Yon 30 dola, yon 20 dola, sa w voye ban mwen, m ap pran l. Enhen. Ou pa al travay tou? Wi, men mwen jwenn yon ti kòb. Anben, oke, pa gen danje. Anben, donk, sa w voye tonton, m ap jwenn. Enhen, sa w voye l ap bon pou mwen, oke? Anben, oke, tonton. Antouka, tout sa w wè m di w yo, se sa k ap fè aktyalite. Ou te bezwen aktyalite? Aktyalite. Wi, m ba w tout aktyalite yo. Se sa yo, se sa w wè m di w yo, se sa k ap fè aktyalite la, nan moman la. Se yon kesyon de 3000 goud, se yon kesyon de 20 000 kay la pou yon polisye, se yon kesyon de lajan sibvansyon, ou konprann? Kowona, ou konprann, kowona fin anvayi la, bagay malè. Anben oke. Anben oke, n a gentan pale. Gade! Sa k pase? Koko. Oh, sa k pase w la a? Nan wout mwen m ye. Nan, oh. Ey! Ki klas w ap fè? Reto. Reto w ap fè? Wi. Ki klas ou pral fè? Filo. Filo w pral fè? Gade tenten mesye. Ou t al lekòl? Oh. M gentan konn sa w pral di wi. Gade tenten mesye. Cheri, bon se pa lekòl li di l pral fè filo. Gade tenten mesye. Bon, nan kisa moun tonbe la? Ki klas l ap fè reto? Ki klas li pral fè filo? Ou t al lekòl, ou gentan konn kisa pou m di. Gade, gade, gade mwen anpami. Nan direktè a mete m nan depo pou m ap vann. Nèg kraze m. Men mwen. Men mwen. Tout bagay sou kont mwen la nèt. Gade depo a rive dèyè la nèt. Malbougra te bezwen kareman l ap li di m o m vòlò kapòt li. 4 grenn kapòt li pa wè wi. E mwen k vòlè l. Frekan frekan. Kounye a men mwen. Ban mwen bokit penti. Hein? An? Oh. Moun ki lage w nan depo sa fou. Depo sa deja kraze. E pa ou menm ankò? E mwen wi. E mwen ou sezi. E mwen. E mwen. An ou kite otèl la, kounya la e nan depo yo mete w. Eh, ou pa sonje lè w te wè m nan m mande w 5 dola t ap fè stil. Kounya men. Depo, depo an fanmi, men mwen. Depi e ou ki vin la, m pa bezwen sa m te bezwen ankò. M pap ka achte l ankò. Kiyès sa? W ap kraze, ou kraze la deja wi. Ou poko wè sa? E pou egri, e pou egri, hein, ou sonje la ou te m mande w 5 dola, w ap fè si mwen, kounye a si w vle m ka fout ou 250 goud. Vakabon. Ay! Wè! Annie chérie, gade vwa ti vakabon. Ti ete a menm, li genlè pa pot manje pou mwen jodi a. A m pa ka janbe la wi m fè machin kraze m mwen menm. Kote w pami? Ti è. Wi, kòman w ye la? Anfòm wi. Anfòm? Wi. Wè, cheri vini non. Gade, ou konn sa ki pase la, e te manke kèlke bagay la. Wi. E n ap fèmen pou n ta achte. An, n ap fèmen? Enben, n ap fèmen pou n bagay. Ou konprann? Pou nou ka tou al achte. An, ou pral achte kèlke bagay? M te anvi di w sa, direktè manke bagay la wi. Non, ou pa bezwen enkyete w. Tout bagay ap fèt. Direktè, m grangou, m panse m t ap tou achte. N ap regle sa. A men ok. Pandan m nan wout la, n ap. A men ok. Ok? Dakò dirèk. Dakò. Gon pakèt moun ki vin achte la direktè. Yo pa gen kach nen m pa vann yo. Oh! Kòman yo pa gen kach nen pa vann yo a? Bon, e sa fè m pa ka konprann. M wè tout bagay yo toujou la, anyen pa janm deplase. An menm repriz m mande w pou lajan, chak lè m vini pa gen lajan. Enben direktè, ou te di m si moun nan pa gen kach nen, pa. pa vann li. Gade tenten mesye. Sa misye ap fè? Koko, travay w ap travay oswa kisa w ap fè la? Enben ok, dirèk, m ap aranje sa. Ann al non, m ap aranje sa. Li fou. La moun yo vini, w ap just di moun yo kanpe a yon pa de distans. E w te ouvè moun yo. Si m pa vin vann nou, kote mwen jwenn lajan mwen vin pran ba ou? Di m non. Enben ok, m ap pale avè yo. Men m panse ou di depi yo vin la, m pa wè kachte gwo a wout sa. Non monchè, e pa sa m di. M di w w ap rete 1 mèt 50, w ap fè moun yo rete 1 mèt 50, epi w ap vann moun yo. A men ok dirèk. Ou la? Ann al non. Ann ale. Apre sa frè m, aranje tout bagay ok? Wi. Ann ale. Cheri, dakò dirèk. Dakò. N ap pran machin nan, n ap kite machin nan la, n ap pran machin paske ou konnen. Pou nou ka pot ba yo. Pou nou ka pot bagay yo. Atansyon pou pa tonbe wi frè m. Sa k fè la, sa k fè la? Tout moun nan peyi a nèt tounen bourik. Bourik nan machin. Oh! Men koze papa, apa tout moun tounen bourik nan peyi a. Gade brit nan machwè misye, gade brit, gade brit. Tout moun tounen bourik. Lontan depi w mete bagay sa nan figi w, tout moun di men 5 segonn. Bon, men ni, men moun k ap moute machin monchè. Si nèg la moute machin li, w ap gade, wè, wè tout vizaj li, men nou tout la menm, men yon pakèt bourik a gang k ap moute. Apa bon tout moun tounen bourik gang nan peyi a. Sa k pase misye? M pa byen. Bon ou pa byen men bon ou pa byen w ap moute machin san kach nen. Frè m e lopital m soti frè m. Kote te di moun pa fò 3 moun san kach nen. Sot lopital w ap pale. Oh oh sorry direktè lekòl m vin la w ap mande m papye. Bon mezanmi, bon menm lè l te soti lopital mesye, t ka gon grip natirèl, si w save si l ap touse, l oblije se kowona, fòk se kowona pou l gen. Non m pa di se kowona. Tout la se tounen nou menm nou prepare la kòmsi se yon biznis n ap fè, se yon biznis mezanmi, sa fè nou sanble bourik gang nan peyi a wi. Fucking doktè a tou pa ban m preskripsyon deja, m wè l ap touye bagay nou, l ap vin anmède sante moun la. Sa k pase? Yo pa ba w rezilta a? Mesye, Sa k pase? Sa k pase? Jan m wè doktè ap vire tèt agoch la, sanble m li pozitif wi. Sanble m gen kowona. Kisa? Kisa? Kòman w gen kowona? Kòman w gen kowona? Wè l, san kach nen yo. Chofè mesi, gade kaka. Gade kaka. Men li, men li, wè l. Gade, wè l, sa poko anyen. Ou poko janm wè videyo yo, kounye a w pral wè videyo yo. You know what I'm saying? Gade, like videyo a, pataje li, epi gade, wè si w potko abòne, al abòne. Epi w gade, wè l, manman, papa, pitit. Pa gen devègonde mon frè. Se bagay sosyal ki pral regle la, w ap gentan konnen. Al abòne l epi trè enpòtan enteresan. M pa konn sa w wè. X-Time Production. You know what I'm saying? Plaww!